de page. Profil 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 de page. Ami telespektatè, bonswa. Nou kontan rantre lakay ou jodi a, ke w konnen se yon randevou ke n pa ka rate pou emisyon pa w la, Profil de page. N ap pwofite di w, medam e mesye, sezon an li chanje. Kounye a la, w ap kapab swiv Profil de page vandredi a pati de midi. Pou lenstan, sezon an li chanje. Se toujou zanmi pa w Vladimir Thélisma k ap sèvi w e toujou nan reji a dèyè kamera, Marcelin Jérôme. E n ap toujou salye Marcelin pou bon travay sa a ke li pa janm fatige l ap fè. Medam, mesye, jodi a nan Profil de page, emisyon an li toutafè espesyal. Nou pral fè yon rale avèk ou ankò de sinema ayisyen an, kòman ke sinema li menm li vle leve, men pa kont, toujou gen sa k rele kèlke difikilte, medam e mesye, eskize. E nou gen pou nou fè yon pale avèk ou, medam e mesye, de yon pèsonaj nan Long Island la, nan Nassau County, li menm ki te deja nan lejislati lan, enben, ki pral fè yon reparèt ankò nan pwochèn eleksyon novanm 2018 la, le 6 novanm, se mesye Baker Francis, li menm, ki se yon trè bon pèsonaj, ki goumen anpil pou zòn sa a, enben, misye, li menm, talè nou pral fè w swiv kèlke imaj avèk nou tou, enben, n ap pale w trè byen ke li pral pran, alò, li deside, byen antandi, reparèt ankò kòm senatè. Medam, mesye, nòmalman, jan m di w lan, se sa nou pral gen pou nou pale avèk ou, sinema, epi un petit peu de politique, men se pa politik Ayiti, se politik sou Etazini de preferans, nan Nassau County ou ankò Long Island. Nou pral pran yon poz pou nou tounen avèk ou talè pou devlopman. Pa deplase, silvouplè. Menm si laj mwen janbe kalandriye, kè mwen kò mwen pap janm bliye. Mwen son vòlkan k pwal reveye, lò zèl ou rive touche syèl mwen. Vini. Ou konnen pran ou renmen bay. Nou de se byen jwenn, byen kontre. Ou son degouden, m son 50 kòb. Pèsonn pa gen pou bay monnen. Louvri pòt, bay lanmou antre. Vin pale m de sa w ap reve. De retour, mesdames et messieurs, kòm ou konnen trè byen, m sot di w, se randevou pa w la, Profil de page, men sezon an chanje, vandredi, midi pou kounya, men sa p ap rete lontan konsa paske nou pral fè chanje l, nou konnen moun yo, nou pa gen tan vrèman pou nou swiv Profil de page. Medam, mesye, kòm nou te anonse w, e nou pral gen pou nou pale avèk ou de sinema ayisyen, e n ap gen pou nou pale avèk ou ankò de mesye Baker Francis li menm, ki pral pran yon lòt, ki vle pran yon lòt manch nan kesyon politik bò isit. Misye te deja nan lejislati lan depi apati de ane 2015, enben, nòmalman, misye vle ale kòm senatè pou eleksyon le 6 novanm 2018 ki pral fèt la pou zòn Nassau County an. Medam, mesye, n ap di w, ou menm ki gen sa k rele aksè pou vote, ou menm ki konn sa k rele bon bagay tou, ou menm ki fanatik bon bagay, ou menm ki ta vle ke gen plis bèl bagay tou ki fèt nan zòn sa a, nan Nassau County an, ou menm ki ta vle gen sa k rele plis avantaj pou fanmi w, pou pitit, pou jenerasyon k ap vini. Paske nou menm nou kòmanse granmoun, nou gen dwa pa gentan jwi avantaj yo, men si nou fè avantaj yo met la pou lòt jenerasyon k ap vini, enben m garanti nou ke menm kote nou ap repoze a, nou p ap regrèt vòt sa a. Se pa piblisite ke n ap fè, men n ap fè w konnen ke nou konnen w konn apresye bon bagay, enben le 6 novanm, enben nòmalman, an nou al bay vòt sa a mesye Baker Francis. E n ap pwofite salye tou yon gwo pèsonaj, li menm ki se Blaise Michel. Monchè, m ap di w Blaise, monchè, ala fè w fè. Monchè Blaise, nou ankouraje w, kenbe fè, pa lage. Medam, mesye, nou pral envite w swiv yon entèvyou de mesye Francis Baker. Li menm pou n konnen kisa misye gen nan dyakout li tou. E n ap envite w swiv tou, enben, yon mini festen ki te fèt an lonè de mesye sa a. Pran tout atansyon w, swiv fèt lan, epi swiv tou entèvyou sa a ki gen anpil, anpil, anpil enpòtans. N ap retounen avèk ou toutalè, jis aprè entèvyou an e dine sa a ki te fèt. Mesye Baker, nou pral swiv. Ann ale. Hello, my name is Laika and this is Profil de Page. Tonight I'm here at Mellow, Melly Mellow, and today we have a special guest, Fran Baker. Baker, Baker, sorry. We have our producer, Massa Jerome, who is behind the camera. So welcome. Tell us about a brief history on how you started in politics. Well, Laika, it's so nice to see a smart young lady interviewing me. This is really a pleasure for me, actually. Well, actually, my family was very much involved in politics. My grandfather went to Congress, and my father was the mayor of Lynbrook and a state Supreme Court justice. So at a very early age, I had an interest in what I call public service, you know. And so when the opportunity came to run for the Nassau County Legislature here in Nassau, I put my name in and I was selected and I was elected, and I was elected, re-elected actually, for 9 terms. So but it's an honor and a privilege to serve people and to try to help people in any issue or concern that they have with their lives. And most importantly, I want to make sure our young people have a positive environment in which to get a good education and also to, as you are, learning at a young age how to be successful. And that's why I'm proud to be interviewed by you, Laika. Thank you. Also, why did you decide to run for senator? Very interesting how politics works. I actually had stepped down from the Nassau County Legislature, but I had it in my heart that I would like to continue to serve in some capacity. And so, you know, it's really a decision that God often makes. And you get this, I just got a phone call, and they were looking for a candidate to run for the New York State Senate. And I got a phone call, being a member of the Republican Party. They were looking for a candidate. And of course, I have a very good record. And so they felt I would be a good candidate. So I was chosen. So, and the rest, they say, is history. And that was back actually in May that I was asked to run. And I've been campaigning ever since. And now part of it is getting to know the wonderful Haitian community. And my friend Blaise introduced me to many in the Haitian community, and we ended up here at Melly Mellows to have a sort of a meet and greet where the Haitian community in particular can get to know me and to get to know Fran Becker and what I stand for, what I believe. So what difference will you make as a senator? Well, first of all, I think it's very, very important in the state of New York. We're a very high tax state. And for many people, it's becoming almost unaffordable. I mean, the taxes are becoming, many Haitians own their home and right in my community. And our government in New York State seems to just want to continue to tax people with new taxes or more taxes and increased spending. And they don't, the government doesn't live like a person who owns a house. You know, you have a budget in a house, and you can't spend more money than you're bringing in. But the government consistently does that. And that's a problem, and it just has to stop. And that's one of my prime concerns and my prime goals is to try to hold back and stop the consistent spending, and so that people can remain in their homes and they can, and living on Long Island will be affordable. Otherwise, we're gonna have nobody here, right? So, what improvements do you think are necessary for education and minorities? Yeah. Well, first of all, we gotta make sure that no matter who you are or where you go to school, that you get as good an education as everybody else is getting, or basically that everybody gets a quality education. And that concerns me greatly, because some schools in the minority community aren't doing that well. And you wanna know something? That's not the fault of the children. It's not the fault of the kids. The kids got the brains, they got the smarts, they just need sometimes the parents and everybody else to get out of the way. And maybe you should let the kids run the schools because they would probably do a better job sometimes. But, you know, so it's very important. So once again, when you get into an elected position, I plan on meeting with everybody in every community and saying, how can we solve these problems? And how can we work together to solve them? Because it's our kids. We want to make sure that they have the best future. I mean, I'm getting older, and I want our children, all kids, to have safe streets, a quality education, and have a good quality of life. I mean, you're paying a lot of taxes here on Long Island. You should at least be getting that. You know, these basic fundamental, I call them rights. So. So I want to say thank you for taking some time to let us interview you on Profil des Pages, and it was very wonderful having you here. Micah, I'm so glad you came to my meet and greet, and you're the best interviewer I've had the whole night. So I thank you. I thank you so much, and you just keep up doing the good work because, and I want you kids who may be listening to or anybody, nobody can hold you back, no matter what the obstacles they may be. All you got to say to yourself is, no matter what, you know, first of all, God has a plan for you, number one, and you're going to succeed, and you follow His plan. And every time you get a little bit of doubt in your mind, you say, I can do that. I can do it. I can do it. No matter what the obstacle is, just say it. And you'll be amazed. In my life, I've often said that to myself. You know what? I'm concerned about this, maybe a little afraid. I don't know if I can handle this challenge. And I just said, I can do it. I can do it. And invariably, I was successful. And if any wisdom I'd like to impart to you, especially and other young people who may be watching this, is that and say, I can, and you will. Well, you heard it here from Fran Becker. You can and you will. So thank you for coming on the show, and thank you. Thank you so much, Laika. No Amazon. Homemade. Everybody. Homemade, okay? Pat always says to me, you know, you can't say if you win. He says to me, you must always say when you win. That's right. That's right. When I win, this is going to be the first thing hung in the office. Yeah. Hallelujah. And I can't wait to have our first Haitian, not just a day, we got to make it a week. Haitian week in Albany. What do you say to that? Woo! Let's go. Let's do this. And thank you guys for coming. Thank you for your support, for your love and support. My brother Fito Fleury, Bet. We love you guys, and you know, I embrace my new family. If you guys don't see me anymore, because of my new family. Never, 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 never. My mother-in-law that's in the house. My brother Hollywood that's in the house. Wesley in the house. You know, David, you know, Peter Pouchon, and Profil des Pages, you know, Marcelin. Thank you guys. Thank you. Thank you. Meli Melo. Once again, thank you, thank you, thank you, thank you. And it's all about Blaze. One love. Becca! We got you. Pou mwen te kapab konprann valè w, fòk mwen te lese w. Pou m te kab apresye w, pou m santi vrèman tout sa ou te ye pou mwen. Gen bon solèy, bon rivyè e bon brevaj. Anba pye bwa, nou toujou jwenn bon lonbraj. Pye sapoti, ouh, Ayiti cheri, alon bon peyi. Oh mon Dieu, se Ayiti. Mwen fèt nan yon bèl ti peyi ki genyen nan mè dèzanti. Peyi sila mwen renmen li. Li tèlman bèl, tèlman janti. Ayiti se konsa l rele. Peyi bèl flè, peyi bèl fanm. Ou mèt ban m lò, ou mèt ban m dyaman. Mwen p ap janmen bliye. Ayiti, Ayiti, mwen renmen w pou tout lavi. Ayiti cheri an mwen, se nan bra w pou mwen mouri. Come on, Ayiti, come on, Ayiti, hey, mwen renmen w pou tout lavi. Yo mèt ban m lò, mèt ban m dyaman, mwen p ap janm bliye w. To my brother Becker, Fran Becker. Good luck, brother. Good luck. From the top, man. To the top, to the top, as a matter of fact. Ayiti, Ayiti, mwen renmen w pou tout lavi. Ayiti, manman m cheri, se nan bra w pou mwen mouri. Ayiti, come on, Ayiti, come on, mwen renmen w pou tout lavi. Yo mèt ban m lò, mèt ban m dyaman, mwen p ap janmen kite w, Sen Colombia. Yo mèt ban m lò, mèt ban m dyaman, mwen p ap janmen kite w. Come on, baby. Yo mèt ban m lò, mèt ban m dyaman, mwen p ap janmen kite w. Sing along. Yo mèt ban m lò, mèt ban m dyaman, mwen p ap janmen kite w. Mwen p ap janmen, mwen p ap janmen, mwen p ap janmen, mwen p ap janmen, mwen p ap janmen kite w. Mwen p ap janm bliye w, cheri. Mwen p ap janmen bliye w. Yo mèt ban m lò, mèt ban m dyaman, mwen p ap janmen bliye w. Yo mèt ban m lò, mèt ban m dyaman, mwen p ap janmen bliye w. Yo mèt ban m lò, mèt ban m dyaman, mwen p ap janm bliye w. Woo! I'm bad, man. I'm bad, yo. I'm bad. I'm bad. Just like Becca. I'm bad. Si w konnen jan m gen lapenn, lè m wè tout moun di w gen devenn. M toujou viv nan lavi, vivi ti sousou fin souse w. Rayisman, move santiman, fè manje menm pa nou manje. Sa ki rive moun yo la, m pa rekonèt Ispanyola. Santo Domingo, bingo, a di w leve nan premye lo. Akote nou tout nan dlo, bo yo tounen ti jwèt yoyo. Ayiti tonman pèdi wout, w a di n te chwazi move wout. Men anpi chay la pi lou, m santi kè m lou, m santi m jalou. Pè Letènèl, o bon bèje, pwoteje lavi mwen. Du haut du ciel anvoye je vòlò fin ak peyi mwen. Fodre ton grenn solisyon pou sove la sitiyasyon. Eye pitye, bon bèje, mwen vle viv nan peyi mwen. Si w konnen jan m gen lapenn, lè m wè tout moun di w gen devenn. Ou an pa kite w anba nago ladwòg, mechanste agogo. On lòt syèk k ap kouri dèyè n, move je detounen priyè n. Ayiti manman cheri, men nou chita wè w ap peri. Pè Letènèl, o bon bèje, pwoteje lavi mwen. Du haut du ciel anvoye je vòlò fin ak peyi mwen. Fodre ton solisyon, fò sove la sitiyasyon. Eye pitye, bon bon bèje, mwen renmen peyi mwen. Love you, Haiti. Fabi Moto. Pè Letènèl, o bon bèje, pwoteje lavi mwen. Du haut du ciel anvoye je vòlò fin ak peyi mwen. Fodre ton grenn solisyon, fò sove la sitiyasyon. Eye pitye, bon bon bèje, mwen renmen peyi mwen. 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 Letènèl pwoteje lavi mwen. Mwen renmen peyi mwen. Letènèl pwoteje lavi mwen. Mwen renmen peyi mwen. Je vòlò fin ak peyi mwen. Mwen renmen peyi mwen. Pè Letènèl. Medam, mesye, ebyen, m kontan ke nou t ap enjoy ansanm avèk nou. Sa fè lontan ke nou pa tande de ti mizik Ayiti cheri. E m santi konbyen ke anpil nan nou, nou gen chagren, e gen nan nou ki gen lontan n pa al ann Ayiti tou, men m kwè ti mizik sa a, li fè nou gen sa k rele, li fè souvni yo monte nan tèt nou, li fè nou santi ke menm lè ke nou pa Ayiti, men nou lakay kanmenm. E nou sot enjoy ti moman, e nou sot tande tou kòman ke mesye Baker Francis li menm, li t ap pale konsènan, enben, plan ke li menm li genyen sou pou Nassau County. Medam, mesye, nòmalman, m te avèti ke nou pral pale avèk ou de sinema jounen jodi a, ankò sinema ayisyen an. Enben, sinema sa a, ki li menm, ki mouri, men n ap goumen pou n resisite l, e sesi di, e sa kòmanse, men l kòmanse timid, e gen bèl eksplwa ki fèt, paske le 8 jiyè dènye, nou te apriyori pou n te kapab swiv grand premyè film Double Vie et Conséquences ki te fèt. E jiske la, tout moun ki te swiv film sa a, yo te trè, trè, trè satisfè. E tout entèvyou yo sòti byen, nou kwè n te swiv show sa a deja. Men jounen jodi a tou, rale ke n bezwen fè avèk ou a, se paske nou vin konprann gen lòt sousi ki fè ke sinema ayisyen an, li poko ka toutafè resisite nòmalman. Paske nan endistri sa a, endistri ayisyèn nan, pa endistri sinema an jeneral, men endistri ayisyèn nan, li menm ki se yon endistri ki te kapab florisant, ki te kòmanse florisant, men ki vin rive vin tonbe. Men, de ti detay ke nou vin dekouvri, se ke anndan endistri sa a, ou jwenn gen pwodiktè a pwodiktè k ap fè ipokrizi youn lòt, ki gen gran ògèy, ki gen jalouzi. Pafwa, nou menm dekouvri sa. Yon fim sòti, epi ou jwenn gen lòt nèg ki jalou de sa, ki konnen pwojè a, men ki ta renmen ankò bòykote yon pwojè ki egziste. Paske si nou di nou tout se Ayisyen, n ap travay pou endistri konsa, men lè yon moun ap fè yon bagay ki bon, fò nou ankouraje l. E ann konprann byen tou, Vladimir Thélisma se vre nou konnen m kòm reyalizatè, se vre nou konnen m kòm prezantatè, etsetera. Men pa kont, m pa ta ka konprann ke tout tan, tout tan se mwen ki pou la. Gary Agent pa ta ka konprann tout tan, tout tan se li menm ki pou la. Ensidsuit, jan ka di Bien-Aimé. Fò nou fè pepinyè. Jounen jodi a la, sa k fè sinema a tou an bès tou, sa fè sinema a tonbe tou, se paske nou, moun ki la avan yo, k ap mete gwo jalouzi sa yo deyò, fè gwo ògèy sa yo, se paske yo pa panse fè pepinyè. Nou pa ka tout tan, tout tan n ap tann yon sèl non pwodiktè, yon sèl non reyalizatè, yon sèl non aktè. Men e lòt jèn k ap vin dèyè yo, k ap fè efò? Oke. Paske si n ap swiv aktyalite sou entènèt la, sou YouTube, e menm tou sou WhatsApp, gen anpil lòt ti jèn la nou wè k ap fè efò, k ap voye de ti sketch sou YouTube, sou WhatsApp. Men yo pi jèn pase nou. Nou pa ka chita ap kritike, ap di sa, n ap di sa se foli yo genyen. Nou pa ka pran pòz pou n di sa ke gade lè yo ti bat kò yo ye. Men pito, an nou fè yon jan pou nou kapab ankouraje yo. An nou fè yon jan pito pou nou kapab kanpe dèyè yo. Di mesye, ban m pouse nou jan m kapab, olye ke nou chita n ap kritike yo, olye ke si yo fè yon bagay ki bon, tan pou n ta di mesye bat bravo, enben sa n ap fè, nou rete yon fason tankou m ta di w nan yon ti kwen, konprann? A, men sa e pa anyen y ap fè, e foli yo gen. Non, se pa foli. Paske fòk gen pepinyè. Sa k fè w wè endistri sinema amerikèn nan toujou egziste, se paske mesye yo fè pepinyè. An nou pran egzanp yon estidyo tankou Warner Bros, ki gen nenpòt 100 tan la. Si ke m pa twonpe m, eskize. Men Warner Bros, moun ki te fè Warner Bros yo, yo pa la. Ok, yo pa la. Men mesye yo fè pepinyè. Warner Bros still egziste. L ap pwodui film. Men premye moun ki te fè l yo pa la. Donk, alò, ou imajine w si mesye sa te egoyis, pa t ap gen sinema ameriken. Universal Pictures, li menm, jiska prezan ki egziste. E pa yè non yo fè Universal Pictures. Men yo fè pepiniyè. Sa vle di ke teknisyen ap vini, lòt moun ap vini, jiskaske sa k te la yo, yo ale. Lè lòt jèn yo t ap parèt, yo pa t kritike yo, yo pa t kanpe yon fason ostil avèk yo. Men sa yo te fè, yo te ankouraje yo. Okontrè, sa k pa t gen mwayen, yo fè al lekòl. M pral pran egzanp trè, trè senp avèk nou. Jean-Claude Van Damme, lè misye antre Etazini pou l te fè sinema, se kèlke fran l te genyen. Dayè, se, misye se bèlj li ye, misye pa ameriken. Se kèlke fran misye te gen nan pòch li. E fran pa reprezante anyen devan dola, nou te konn sa. Men misye te renmen sinema. Lè yo pran misye, yo fèk fè fim a misye, yo wè misye gen avni. Yo pa kenbe misye konsa non. Yo fè misye al lekòl, wi. Ou ta pral di ki enterè yo gen, bon nèg la pa ameriken, epi pou yo pran l, pou yo fè l al lekòl. Non, yo fè misye al lekòl actress. Jean-Claude Van Damme al aprann acting. Pou l te kab vin yon vrè aktè sinema. Yo te envesti nan li. Men jounen jodi a nou ka fè sa tou nou menm. Ayisyen, pwodiktè ayisyen, nou pa bezwen kanpe dèyè ap fè ipokrizi, ap fè ògèy, fè jalouzi, pale mal. Yon jèn nou wè ki ap vanse, gon bagay ki senp pou nou fè, an nou kanpe dèyè l, an nou pouse l. Si nou wè l fè yon fim, gon fayit nan fim nan, di monchè tande, next film, men kòman n ap fè sa. Si se yon pwoblèm senaryo l genyen, monchè gade kòman sa pase, entèl bon nan senaryo, n ap fè misye aranje senaryo pou ou. Monchè entèl bon nan lighting, n ap fè misye asire lighting nan pou ou. Monchè nou konnen entèl misye bon nan sa k rele kout kamera, n ap sèvi a misye pou ou. Se pa kanpe dèyè pou n ap voye pwen. Se pa kanpe dèyè fè ti pil ap di, a bon monchè, ou wè misye ap fè bagay la, misye pran pòz li kòmsi l konnen yon bagay. Se pa sa ki enpòtan. E toutotan nou pa korije sa, nou p ap janm ka rezoud ankenn ankenn pwoblèm dan lendistri sinematografik ayisyèn. Wi, jodi a m gen dwa vle pwodui yon fim, men m pa oblije jwe fim nan si m ap pwodui l non. Wi, Vladimir Tedispa ap fè yon fim, m pa oblije jwe l non. M ka fè nenpòt moun jwe l. M ka pran aktè m pa t menm konnen, yon jèn moun, men ki gen avni, ki gen talan. M pa oblije se mwen ki jwe l. Se sa. Se pwoblèm sa ki gen nan endistri an. Pwodiktè avèk pwodiktè gen gwo ipokrizi, gwo jalouzi. Ou konprann? Gen wounou wounou anba anba. Non. Mesye, ann korije sa. Ann bay lòt chans yo, mesye. Medam, mesye, nòmalman, nou konnen ke nou sot pale talè de W Konsekans ki te sòti le 8 jiyè, ki se yon trè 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 bon film. Men pa kont, jis avan ke m pral envite nou pou n ale pi devan, m vle pran yon ti poz avèk nou. M ap tounen toutalè. Nan yon ti vil nan Nouyòk, Sabrina ak papa l t ap viv pezibleman avèk respè. Pale w pou legliz epi lè w mennen yon moun ba m se yon bon bagay pou l ye. Pa bliye lan Matye 24 li pou wè. Et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du. Dèfwa, gen de bagay ki konn pase nan vi w, fò w pa mouri avè yo. Lè m di fò w pa mouri avè yo, fò w kapab jwenn yon moun kanmenm ou di yo. Tout tan se te pou Bondye. Egzanp, ou bay devan yon miwa, grate sousi w nèt epi ou pran kreyon ou fè l. Bondye pa kontan, move espri kontan li menm. Jiskaske Sabrina vin fè move zanmi. Èske w konnen moun rayi moun pou tout bagay? M bezwen pou jere yon ti pitit legliz la pou mwen. Tout moun ap pale de li, se li ki pi bon timoun. Yo fè m soti pou yon pa bon. M vle sa fini. Pafwa, bon zanmi w lan vle se li ki pou ta nan plas ou oubyen pou t ap viv menm jan avè w. Sa m pa renmen avè w la wi. Ou pa gen biznis ou pral regle? Toujou bezwen kraze yon bon moman man. I can't. Waw, ou chaje a pwoblèm wi mon frè. 15 mil dola w dwe? Anpil kòb mon frè. Apa w pran blòdè pou makak? Pa te vle di w sa, se menm se rezon sa menm ki fè m pa janm di w sa. Doktè di m pa ka fè pitit. Doktè di w pa ka fè timoun. M gentan kòmanse fè sa. Bon mwen di w si w trayi m tou. Demen si Dye vle ou gen pwoblèm wi. Oh my God. Men, si w pran nan pyèj la, w ap sibi konsekans yo pou kò w. Ebyen satan anvayi kay la. Timoun legliz. Tout sa se fòt papa m. Li gon sekrè pou l di manman m. Li pa janm di manman m li. E si m refize? Alors là, se desizyon ki pli stipid ou te ka pran nan vi w. Double vie et conséquences, un film de Marcelin Jérôme. Mettant en vedette Desrosiers Bernadine, Patricia François, Sylvestre Renoir, Clifford Louis, Jorel Chéry, Boussiko Chidson, Erthaël Alfred, Christelle Pierre, Marc Désulmé, Marcelin Jérôme. Abandon, vérité, secret, trahison. Double vie et conséquences, un film à voir absolument. Medam, mesye, byen nou retounen avè w rapidman. Ou konnen poz la pa t twò long. M t ap envite w pou te suiv, dayè ou sot gade ansanm avèk nou tou. E nòmalman, kèlke, alò, trailer film Double vie conséquences lan, ke w abitye wè, men nou fè w reviv li ankò. E se pou n di w ke menm film sa, Double vie conséquences, le 28 octobre, ou menm ki potko gen chans gade film nan, oubyen ou menm ki ta renmen regade film sa, 28 oktòb, Egliz Misyonè de Dye, nan Jamaica Queens, 197-17, se la n ap pwojte film sa. Bon, mwen kwè se apati de 5 è 30 de l'après-midi, hein. Le 28 octobre, mwen repete l ankò. 5 è 30 nan aprèmidi, Egliz Misyonè de Dye, 197-17 Jamaica Avenue nan Queens. Al regade film nan. Al sipòte ankò pwodui ayisyen sa a. Al sipòte l. Se trè enpòtan. Paske li lè li tan, mwen di sa. pou sinema ayisyen an, li resisite, pou endistri sa a rekanpe sou pye l. Paske la nan New York, n ap fè anpil efò, Maslin Jérôme, Vladimir Thélisma, Marc Désulmé, Sylvestre Renoir, e tout moun sa ap fè gwo efò la pou n kapab resisite sinema ayisyen an. Sa se ekip ki nan New York k ap travay. Eskize, nou pral fè yon jan pou n jwenn avèk ekip nèg Florida yo tou, pou n kapab mete menm chalè sa a pou resisite sinema a. Nou pral fè yon jan pou n jwenn avèk mesye Montréal yo pou n mete menm chalè sa a. Ankò, Ayiti tou, nou pral fè yon jan pou n mete menm chalè sa a. E pou 28 oktòb lan tou, n ap fè n konnen tou, si n bezwen bon jan enfòmasyon sou kesyon afè tikè, nou gen yon grenn referans. Alò, gen yon lòt wi, men sa li menm, mwen renmen tande pale de li, ki se Frè Wòch. W ap bezwen fè 516 595 55 57. 516 595 55 57. Se Frè Wòch, bon, mwen Frè Wòch mwen menm, e pa fè l fè ankò, misye depase fè. Rele misye, li toujou disponib, l ap kapab ba ou tikè yo nòmalman pou konnen le 28 oktòb, pa rate randevou sa. Mezanmi, ann antann nou. Ann leve sinema a. Sinema a bezwen resisite. Paske e nan tout domèn pou Ayiti leve, e nan tout domèn pou Ayiti pa dòmi. Ok, aswè a, mwen pote yon sipriz pou nou pandan n ap pale de sinema. Gen yon fim ki poko sòti, men mwen menm m vle fè nou kredi sa a, m vle fè nou, mwen pral fè nou viv kèlke minit ladan l, paske se avè l tou m pral sanse klotire emisyon an. M pral fè nou fè viv yon bòn pati ladan l, yon bèl sekans ladan l. Fim sa a rele Contrecoup, se yon fim ke mwen fè, ki poko sòti. Men mwen menm mwen vle fè piblik lan viv yon bèl pati nan fim sa a, Contrecoup sa a. W ap apresye l. Men nòmalman, se konsa tou. Lè DVD a sòti, fò achte l. E nan sans sa tou, m ap pwofite di nou tou, W Konsekans ap prepare l pou kapab fè DVD yo sòti, men annatandan, n ap fè ti mache sa yo, e fè sòti sa yo, fè pwojeksyon sa yo, pou n kapab rekeyi lajan pou nou al fè DVD an, paske nou gen yon pwoblèm de pwodiktè delege nan sinema ayisyen an la. Lè m di pwodiktè delege, sa vle di ke nou gen yon pwoblèm de moun ki pou envesti lajan tout bon nan sinema ayisyen an. Paske fim sa fèt, se avèk mwayen di bò li fèt. Se pa paske te gen de pwodiktè ki te disponib, ki te vin envesti yon lajan vrèman. Non. Se avèk les moyens du bord, W Konsekans fèt. E menm fim ke w pral gade la, ki se Contrecoup tou, se menm bagay la. Se avèk les moyens du bord. Medam, mesye, nòmalman nou pral envite w, nou pral swiv sekans nan fim sa. Kounye a la, ann al gade avè m. Bonjou, misye. Bonjou, kòman w ye cheri? M byen wi, se direktè Jean Fris m vin wè. Kisa? Direktè? Yeah, direktè Jean Fris. Ale direktè Jean Fris la. Dilè machin li ye. Jean Fris pa menm gen papye menm non. Kisa? Oh. Te pale w, m te di w pa annafè avè Ayisyen, m te di w sa, m te di w sa. Depi maten, ou rele m, ou di konsa w ap vin dèyè kòb nan men salopri sa, m pa wè w, ou pa wè figi nèg sa, se menm vòlè a yo ye wi, pitit. Kounye a, konbyen kòb ou bay Jean Fris menm? Hey! Pawòl sa m pa ka pale. Jean Fris gen 8000 dola nan men l pou mwen wi. Woy! Jezi de Nazarèt! Kaka mesye! Kisa ou di m la m pa konprann. Ah fò m kanpe. Ah m pa konprann. Misye di m konsa la pou m vin chache. Men. Cheri m pral deplase wi m pap ka m gon biznis m al regle la m pa ka jere sitiyasyon sa. Sitiyasyon sa tout apa Jean Fris pa ret isi a. Nan kisa m pran la? Misye pa gen papye, li pa dilè, alò sa gen 8000 dola nan men l pou mwen? Hey, hey, misye m pa vin sou bif non, bon ou pa ka deplase machin nan la non. Jean Fris pa te, Jean Fris pa ret isi a. Jean Fris se vini, tounen, vini, tounen. Se hang out nou hang out la. Ou tande sa m di w? Hang out nou vin hang out. That's it. Li pran appointment kounya pou m vin wè l, pou m vin pran machin nan nan men l wi. Pou vin pran machin nan nan men l? Yes. Jean Fris ki fèk mande w ray talè a la l jete l la? Hey, men tenten. M te di w sa, m te di w pa annafè avè vye ayisyen sa. Ou pa wè figi misye? Figi misye make jen vre 14 avril. Ou pa wè figi l tou? Hee! Vòlè, vòlè yo ye. Ayisyen sa yo m pa annafè avè yo menm. Bagay sa yo twò gwo mwen m di w tifi men m pa Jean Fris se vini vin la e m pa menm konn anyen menm ki bagay sa w ap di la. E pa sou bif mwen vin la non men. Na wè cheri. Na wè. Di misye rele m wi. Ann ale. Nan ale, m te di w sa. Ayisyen Di misye rele men m pap deplase la non. Ann ale, ann ale. Rele misye pou mwen men. M te di w sa, pa e menm vòlè a yo ye. Ann ale. Ala tenten. Bagay sa twò gwo mwen, twò gwo, twò gwo. Mezanmi. Oh. Ou pa pa ayisyen. Gade yon ranse. Ayisyen vòlè yo chak mawon figi l, ou pa wè figi l make. Mèsi. Oh! Vin joure m pou Jan Fris. Wè m sanble a 8000 dola? Salopri mesye. Sa se yon pwoblèm patnè menn. Sa k gen la menm Leopold? Tout bagay poze mama. Ah bon konn bagay yo menm. Tap gade men. Ah, jodi a m pa al travay. M off jodi a. Yè m ap pase anba wi. Kiyès? Jean Fritz? Ah, oh, jodi a mwen m ap wè Jean Fritz monchè. Sa pase menm. Yeah, misye t ap pale m yon bagay konsa, but misye te di li t ap bay Marcel ba ou, wi. Yeah, misye te di m li te gen yon bagay l ap bay Marcel ba ou, so m pa konnen exactly kisa l te ye. Oh, enben ok. Ah, m pa konnen non, kouzen. Ou bon ou konnen ki nèg, ou bon ou konnen ki nèg nèg la ye deja monchè, konprann. Men Marcel, sa k pase? Léopold, kòman aktivite yo papa? Ah, nou pi anndan. M ap gade kòman kòman bagay yo ap mache. Menm jan. Kòmsi kòmsa. M kontan wè w papa, mwen nèg Ah, monchè, oh, mwen figi w fre papa. Ah, m ap rele sou kò a, ou konnen. Ah non monchè, bagay bon. E toujou konsa, eh. E konsa. Se konsa. Chè Léopold, ou on chalè l fè ane sa patnè? Monchè Marcel sa depase chalè. Sa gen lè se lan lanfè menm ou nonm ye. Bagay serye patnè. Monchè, men sa k mennen m bò isi a la. Se Jean Fritz ki te ban m komisyon sa a pou ke m te depoze la a pou ba ou l pou li. Donk, m pa konnen. Petèt biznis ap mache. Sa m fè m fè papye Jean Fritz voye ban mwen? Bon, a pa e mwen w ap poze kesyon, patnè. Bon, se ou m poze kesyon, se ou k pote l. Nèg a konnen w gen biznis, se ke pou mwen menm li mande m yon sèvis pou ke m depoze sa yo la pou li, donk m pote yo ba ou. Gadon tenten mesye! Nan ki kondisyon ke w te gen avèk Jean Fritz? Misye mande m prete 1000 dola, m mande misye bon m pou ki jan l ap peye m. Men kòm m konnen misye, m pa konn ki biznis li avèk ou, m konnen ke misye ap ba w 1000 dola pote ban mwen la nan biwo a. Ah bon? M panse ke misye se devan m ke l pale avèk ou nan telefòn, li di m ke pou ke mwen ba ou pou li 2 500, 2 ram 500. Donk ki fè an tou 1000 fèy papye. Se sa misye di w? Wi, definitivman ke se sa li ye. Gadon tenten mesye. Men anfèt, kisa w vle di m pa la? Se ke w prete misye 1000 dola? Wi. Sou pretèks ke mwen menm m ap W ap ba l 1000 dola. M ap prete l 1000 dola an retou pou ke m pote ba ou pou li? Wi. Si w nan prete, ou debòde tou menm. Ou tonbe sou tèt ou. M pa konprann. Ou konn kiyès Jean Fritz ye pou w nan prete l kòb konsa? Mwen menm m p ap janm rann li sèvis sa. Tann yon bagay, ou konn sa k rive? Misye fin prete lajan an, misye di l pral pran lajan nan men w pou l pote vini. Ok. Se sa m konnen. Donk ou menm ou chita sou sa ke w prete l kòb ou a. Donk ou fè nòmal, se biznis m ap fè. Kounye a la ou enève sou mwen. Se enève sèlman m ta enève. M pa konn avè Fritz. Paske ou konnen Fritz, se yon nonm li manke 11 kalson twa ka pou l gen yon douzèn. Monchè gade, ou konn sa k rive, m ap chaje w ap tounen kote l te soti a. M pa kwè sa non. Antouka, w a degaje w ansanm avèk Fritz patnè. Konprann? Se w menm k al pran nan men l? Non, se yon kesyon de bagay zanmitay ki fèt la. Zanmitay? Hey. An se konsa zanmitay la fèt? Antouka, tcheke avèk Fritz. Remèt misye papye li, epi w ap antann ou avèk li pou 1000 dola w la. Woyoy! Ou konnen ki soufri w ap soufri pou 1000 dola sa yo pou wè. Konprann? Ou wè tout tan m fè anndan? Wi, sa k genyen? Sa k pase? Bon, mesye yo te okipe anpil. E dotranpli, yo ban m tout oke, m mèt fè tout bagay, sèlman yo di y ap siyen. Bon, jan w fouti konnen, m pa gen tan pou m pèdi, e fò bagay yo fèt vit. Dayè, ou konnen se ou sèl mwen genyen. Bon, ou konnen tou sa ap koute anpil lajan. M pa gen pwoblèm, just make sure yo fèt vit. Ok, bon, m ap ba ou l rapid rapid, make sure w depanse, ok? Ebyen dakò. Enben ok. Ok. Ok, ann ale. Men monchè, si m ap panse m rele w byen rapid konsa, poukisa m rele w menm? Yeah. Se Jean Fritz k ap ban m pwoblèm konsa menm. Pase misye menm. Se pa de moun patnè k ap vin tcheke baz la la ki travay Jean Fritz ap fè deyò a patnè. Misye ap vann fo machin, machin ki pa menm pou li men. E sa misye ap fè nan vil lan? Se konsa y ap tire misye menn. Gon dènye aksyon ankò m poko menm di w anyen. Sa k pi rèd la ankò, nonm nan ap vann fo viza pou l antre moun, l ap di moun voye Misye se yon nèg ki deja mouri. Se nan tout vye zak sa yo menn. E pwoblèm sa k ap tiye m nan la. E sa k fè m rele w, m di bon, fò m rele yon patnè baz la pou m pale avè l, pou m di l ke kisa, kisa k ap fè m ki pa bon fanmi. Pase sa ap tiye m amò fanmi. E se yon patnè m renmen anpil, depi depi m piti ou wè kijan n ap vire. Ou wè kijan n vire a misye. Men kot misye menm? Monchè, towo sa leve m la chak chak granm maten. Misye te fèk la, bon m pa menm konn kote l deplase menm. Li annik pase la, l leve m nan dòmi, li lage m la all of a sudden, m te gen yon bagay m te fè la, m t ap chache, ou konprann. Epi m deside, a, lè misye fin jete l fanmi, m deside pou m rele w, m di bon, fò m pale avè w menn. Mwen m la, paske m konnen se ou menm ki ka tande m nan sitiyasyon sa patnè. A, monchè, fòk nou pale ak misye. Paske ou konnen nou menm baz, nou pa janm nan bagay ki pa sa. Ah, gen biznis maltekè la. Ah, ou konnen. Family m pap kenbe w. Depi w di w gen biznis pou al teke, w gen biznis pou al teke. M ap chèche w lontan, w te di w bezwen m. Wi, ki bagay konsa m tande a? Apa m tande w ap mache pran lajan nan men fanm, ou plen fanm nan lari, ki bagay konsa m tande? Mwen? Wi, ou menm. Ou pa ka aksepte tout sa tout moun di w, hein? Sa w vle fè m konnen se manti y ap bay? Absoliman. Pou ki rezon? Bon, yo konn poukisa y ap bay manti a, m pa konnen. Ou vle fè m konnen ou pa pran lajan nan men fi, ou pa gen lòt fi deyò? Kote m jwenn lòt fi a? Alò, m gen lòt fi deyò epi chak swa m avè w, tou sa. E lè maten? M al travay. Nou pa pase 24 su 24 ansanm? Ou konnen m se biznisman. M ap pran lajan nan men fi deyò an. Se yon jigolo w ye? Moun rayi moun pou tout bagay. Poukisa yo rayi w la cheri? Paske m ap fè biznis. Ki biznis? Jigolo kòmsi w kouche avèk fi w pran lajan m pa konprann kisa ki egzakteman kisa w fè non kisa w fè kisa w ap fè pou yo ki fè ba w lajan m pa konprann. Ou konnen m se anplwaye City World ou konn sa. Ou konn sa trè byen. M pa kwè m ta oblije repete w sa ankò. Se Richard ki di w sa, Léopold oubyen Marcel ki di w sa? Se yo k konn biznis la? Se yo sèlman k konnen? Se yo menm. Se pa yo menm sèlman, tout moun tande pawòl nan lari, tout moun konn sa. Se yo menm k ap fon bann pawòl. So kounye a Richard yo gen yo gen jalouzi kont ou, pa vre? Sa w vle fè m konnen? Enben se lòm yo ye cheri. M pa fè bagay sa yo. Bon, nèg nèg yo menm ap pwone di ke m ap pran kòb regle bagay nan men pou moun, bagay konsa. Men non mezanmi, m pa ka fè bagay konsa. Non peyi gen lwa, on nèg tankou m. Ou konnen m se on nèg ki gen anpil respè pou moun. Hey! Konprann m pa ka fè bagay konsa, oke? M pa kwè pèsonn. By the way, ou te di w bezwen fann, pa vre? Fò n sòti wi. Non, m p ap sòti avèk ou. Lè tout bagay fin klè, si n gen pou n sòti pou n fè, n a sòti. Alò se konsa w kanpe cheri? Wi. E pwojè maryaj ke n te genyen an? Ou gen plan pou marye, w ap fè tout salòp sa yo deyò an konsa w bezwen marye? Enben kay m achte pou an m pa bezwen achte l ankò. Kay sa konbyen nou konbyen k pral ret ladan l? Tout lòt fi yo gen deyò an, e y ap move in avèk nou tou m pa konprann. Dalila, mwen di w ke m pa gen lòt fi, ok? Ou pa gen. You just fè manti sou ou, just sans raison. Alèz. Ou pa konnen Ayisyen se konsa, depi w ap monte desann, fò chache yon bagay met sou tèt ou. Kòman yon anplwaye City Hall ka fè nan twoub, ka fè nan fwoud? Ki bagay konsa w ap pale la? Ou gon kamera sou ou 24 sou 24 ki fè moun konnen ke sa w ap fè a pa bon? Non. Alò, wè li, wè y ap bay manti. Y ap bay manti, kòman y ap fè bay manti an? Yo konn biznis tout moun konnen, moun pale, yo konnen. Dalila. Bon, anyway, lè w kalme, m ap tounen kote w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Lè w kalme. Vagabon sal. Mesye, sa k pase la, mesye? Kòman nou ye? Oh, pase jeneral. A gen la pa mete. Ah, nèg la. Mesye, nou pa konn sèten de jan Fritz mwen la, mesye. Fritz, yeah, m konn misye. Misye te fèk la al fè yon deplase. Oh, ok. Ou te gon bagay avè l? Ah, monchè, misye te gen yon ti bagay t ap regle mwen la, ou konprann? Sa vle di, ti rezidans la m pa t gen, m pa t gen green card, m pa t gen papye, m pa t gen anyen, li te di m l ap fè kat idantite avèk lisans lan pou mwen, bon. Bay misye 3000 dola, misye di l ap voye m fre. Ah, misye pèdi kòb li an. Family! Bon, yon nonm ki pa menm gen papye menm ou pran 3000 dola w ba li, Jean Fritz, e pa Jean Fritz pa m nan m konnen an. Misye pa gen papye, misye pran 3000 dola nan men m. Non monchè, sa pa ka fèt. Jean Fritz, e pa de kòb nèg misye pa manje bò isi an non. Ah monchè ou deja viktim monchè. Ah ou pèdi kòb ou an. Fanmi ou konn sa pase? Daprè latik, monchè ou genlè pran nan kòk pentire wi apa. Mwen menm Bacha, Jean Fritz manje kòb mwen? Tann la wap pran aksyon. Alright. Oh, apa yo konn nan Richard toujou? Sa w wè? Non, pa nan Richard. Jeneral. Li fè m ri. Oh. Se sa sèlman ou pran? Mesye, kòman nou peye la menm? M ap ba w debit. Debit. M twò kontan m al gade movie sa yo. M tande tout medam yo ap pale de yo but m pa janm wè yo vrèman. Ou pa gade yo? Yeah. Eskize, cheri. Pale souple, mesye. Gen pwoblèm? Kat la decline menm. Pa gen kòb sou li non. Wow. M panse bon. Pase li di pa gen kòb sou li la. Wow, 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 wow. Right. Sak pase gon pwoblèm? Sa l ye m pa pran bon kat la. Ou pa janm pran vrè kat ou an menm? M panse se lòt la m pran epi se li menm mwen pran. Oh my God. Kounye m oblije peye la? Ou mèt peye m ap ba ou sou lòt kat la. Ok, ou bèlè peye m wi. M ap bil ou pase ou toujou bliye kat ou. Men non. Mèsi. Touche tout sou li madam? Wi, I guess. M pa ka konprann sa. Mèsi. De rien. Yo pa fache madanm ou peye movie ou madanm ou mesye a m pa wè pou sa ou fache. Bon se li menm ki te pou sipoze mennen m la pou l achte movie pou mwen. Ok, ou vle sa chè silvouplè? Wi. Ok. God. Merci beaucoup, passez bonne journée. Merci. Dakò. Ok, m ta swete nou retounen ankò. Wi, n ap vini. Enjoy, enjoy movie yo. Ok. Merci. Bye bye. Si te konnen byen li pat gen kòb sou kat li a, m pa konnen kòman nèg gason ayisyen mesye. Kòm se gason ayisyen m ye tou men misye fi a te bezwen fè peye movie yo wi. Bon, ann ale non. Ann ale kibò? Ou te konnen ou pat gen kòb sou kat lan? Bon, sa ka rive, se 2 kat m gen ki sanble. Depi m soti avè w toujou bliye kat ou an. Kat ou an sanble, mwen menm ou fè m peye. W ap remèt mwen kòb sa fwa sa. Ebyen ok, m ap ba ou l. Shit. Good, how are you? I'm good, I'm good. How you been? I'm good, I'm good. How's your day? It wasn't bad, you know. I went to the job today, you know, it was crazy like usual, but yeah, did you eat already? Yeah, you ate. Are you hungry? Not really. I'm good, I'm good. Boo boo, what you wanna do tonight? I don't know, I think we should catch a movie. Movie? Mm-hmm. What movie you wanna watch? I don't know, a new movie just came out. Fast Five, I wanna go see it. Oh, yeah, I heard about that one too. So you hear it's good? Yeah, yeah, I heard that. So you wanna see it? Yeah, and after that, we can go get dinner. Okay, okay. That's good, that's good. What you wanna eat? Chinese. Chinese. Chinese again? You serious? Yeah, I love Chinese food. Nah, we gonna eat some lobsters tonight, you know what I mean? You special to me. I gotta treat you right, you know what I mean? Jean Fritz! Who the hell is that? Jean Fritz! I don't know. Hold on, hold on, hold on, hold on. Whoa! Oh. Sa k pase la? Sa k ou met la? Kot Jean Fritz? Se lwe m lwe kay la men Jean Fritz. Jean Fritz sa gen kay isi a? Si misye gen kay isi a. Sa se kay Jean Fritz li ye. Ou konn kiyès ki mèt kay la? E mwen ki mèt kay isi a. Ou menm ki mèt kay? Yep. Mèt, sa, mèt kay? Mwen lwe kay, lè fini m pa gen kay pou lwe isi a. Sa w pale konsa la? Ban m di w kiyès ki Jean Fritz la. Jean Fritz se yon moun mwen rekonèt kòm misye se yon Ayisyen li ye. M vle defann li, m wè l pa gen kote pou l rete, m kite l distrè l la a, m pran yon 100 dola nan men l. M ap peye 250 dola nan kay sa la. Gen kote m twouve m mesye. Koko, sa w vle di m la, sa vle di kay sa pa pou misye li ye? Misye pa gen kay isi a, se yon kote misye ap rilaks. Ou pa konprann? What the hell's going on? Hold on, baby, I'm gonna say it later. No, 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 no. What's going on? Baby, don't worry about it. No, I wanna hear what's going on right now. I'm gonna say it, I'm gonna say it. You wanna know what's going on? Yeah, I wanna know what's going on. Yeah, let me tell you what's going on. Jean Fritz, I know him as a Haitian, okay? So he doesn't have a place to live. I let him here for a while. He give me like $100. That's fine, you know what I mean? But I'm not supposed to do that. But getting somebody else in my house, you know what I mean, without me knowing that, I feel really bad about it. And I know this country there is justice, you know what I mean? I don't wanna be like fighting with you guys. So I'm gonna asking you guys to leave or I will call 911. Sa w pale konsa a patnè menm? Yo, ou pa konprann sa m di a, piti? Ya, m konprann sa w di a. M vle eksplike fi a jis pou l konprann. So, ou menm si w pa vle ale, m pa pral bezwen nan goumen avè w pou tout bagay sa, m ap jis rele 911, frè. Yo, patnè menm, m al kot Jean Fritz sa kanmenm, patnè menm. Ah, men la, misye sa e biznis ou. Wè pandan w ap pale de misye la, mwen menm m vin frape la, paske misye dwe m 4 mwa kay la. Kisa? Li pa janm peye m. On kote m ba nèg la pou l distrè l, m pran kòb nan men l. One 100 dola, sa 100 dola pral fè pou misye? Mwen pa rekonèt ou, mwen pa fin nan diskisyon avè w. Sa w wè m di w la e sa pou fè. M pa ka kite kay mwen la pou moun ap fè makrèl, èske w konprann? M jis kite misye ap degaje l la, ou konprann? Se jis antre, dòmi epi jete w. Mwen menm la, misye pa sipoze ouvè frijidè m. Li pa, si pou misye ta benyen la, li pa ka pran pil ta benyen paske fò m peye dlo cho a. Ou konprann? M pa konn kijan misye pral fè pran l mete w la, kounye a w pral antre la w pral benyen la tou. Pa gen bagay konsa isi a frè m. Silvouplè frè m, m pa ba w plis ke 10 minit la, si w gen bagay anndan jis pran ou jete w. Fè sa mwen vit wi. Alright. Ok bye. Oh my God. Really embarrassing. What the fuck was that? I know, baby. I don't even know these guys. Seriously. You know? What the fuck do you know? Like, are you kidding me? I don't know. He just embarrassed us. I can't. What the hell? Damn, yeah. I have to go. I have to go. What? What? This is fucking embarrassing. Why are you leaving for? Like, what the fuck was that? Okay, I gotta tell you what's going on. No, no, no. What are you doing? When you get your shit together, let me know. I'm good. You serious? You're gonna leave? Yeah. Okay, let me tell you. Let me explain to you. No, no, no. I'm good. Bye. Bye. Damn, man. Ou lwe kay lan yon nèg, li konnen kay la pa pou li, epi l ap pran lajan nan men w. Kote nèg sa yo soti menm? Damn, man, fò m vin avè patnè sa kanmenm, fò m vin avè misye kanmenm, man. Oh, God. Ebyen, medam, mesye, ou te apre, ou t ap swiv sekans fim sa, Kontrekou, ke Vladimir Thélisma reyalize, men ki poko sòti. Alò, nou te vle fè fanatik Profil des Pages yo, ebyen, swiv kèlke sekans de fim sa ki gen pou sòti pwochènman. Ebyen, se pratikman fen emisyon an. Nou te kontan nou te ansanm avèk ou, medam e mesye, men nou p ap bliye salye tout teknisyen nou yo e menm fanatik emisyon sa. Nou voye yon kout chapo bay, ebyen, nòmalman, repòtè nou, ki se Laïka Jérôme, ki fè yon bon travay, ki toujou la, disponib e dispoze pou kapab fè entèvyou sa yo pou nou avèk tout envite ke nou genyen a leksteryè. Ankò Masten Jérôme ki nan reji a, ki se pwodisè emisyon sa a, on kout chapo pou ou menm. Sylvestre Renoir nan Brooklyn k ap fè on bon travay, nou salye w Sylvestre, nou salye w Marc Désulmé. Clarel, nou salye w, Gina Faustin kòman w ye? Hugues Renald Lubin nan Boston, enben kòman sa ye mon frè? Nou voye on kout chapo pou ou menm. Nou p ap bliye salye ansyen aktris sa a ki pral lòt semèn nou pral gen chans pou wè l ankò ki se Romy Lévesque Thélisma, nou voye on kout chapo pou li menm. Enben medam e mesye, nou te kontan ou te swiv avèk nou. Enben, kèlke detay konsènan mesye Baker Francis e egalman sou le cinéma haïtien. Medam, mesye, n ap di w ke lè w pase sou on pon, pa kraze l, w ap bezwen l pou lè ke w tounen. E si w gen entansyon fè pwochen w lan mal, avan w fè l mal la, panse avèk konsekans k ap vin jwenn ou yo pito. Si w gen entansyon fè pwochen w lan mal, avan w fè l, panse avèk konsekans mal sa k ap tounen vin jwenn ou an. Se sou nòt sa n ap nou mete fen, nou te kontan, n ap di w babay, a la semèn pwochèn. Louvri pòt, bay lanmou antre. Vin pale m de sa w ap reve. Pa bloke sou sa k te rive w. S on lòt chapit n ap kòmanse. Pran men m, mwen prale renmen w. Pran chans ou parye sou mwen, ou se pwojè m, ou se plan m. M pa prese, m ap pran tan. Pou mwen prale dedouble. Yon fanm fatal, yon fanm total. Nan tout klas ou m ap redouble. Avè w m ap fè. Profil des pages. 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 Profil des pages.